Hey, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Fanmi mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E m pote yon videyo pou nou aswè a la, yon videyo ke n ap renmen anpil, ok? E gen yon pattern ke m pral montre nou nan gam de la pentatonik minè, ok? Nou konnen lè n pale de pentatonik, se 5 nòt, ok? Se 5 nòt. Ok, si m di gam de la minè, ok, m pral montre nou. M panse ke m pale de sa deja e nan videyo ke m bay yo. Egzanp, si nou gen gam de la minè, nou di la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Ok, se la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Ok. La m nan fòm de mi. Ok, si m di m ap fè li, m ka mete yon lòt, m ka ogmante yon lòt oktav lè m rive nan la. Si, do, re, mi, fa, sol, la. Ok, sa m pral fè la. Ok, imedyatman m gen gam de la minè ki gen 7 nòt, sa m pral fè? M ap elimine 2 nòt. Ok, imedyatman m elimine 2 nòt, m ap rete avèk 5 nòt. Ok, imedyatman m elimine 2 nòt, m ap rete avèk 5 nòt. Ok, sa m pral fè, m ap elimine 2 pou minè yo. Pentatonik. Ok, sa se yon teknik ki trè fasil ke m ap montre nou pou nou kapab genyen gam pentatonik de la minè. Ok, sa n ap fè, n ap elimine dezyèm nòt la, nòt la, epi n ap gen 5 nòt, n ap gen 5 nòt pentatonik ke n ap bezwen. Ok, e si n ap gade seri de bèl melodi ke m toujou fè, se pentatonik ke m itilize. Ya, m itilize koneksyon epi li sonnen konsa. Ok, sa m pral fè la, m pral montre nou ti egzèsis sa pou n pa pran anpil tan. Ok, si m di la, si, do. Ok, m te di n ap elimine dezyèm, m ap fè la, do, re, mi, sol. Ok, apre mi, m ap pran fa. M di la, la, si, do, re, mi, fa. Ok, n ap elimine sizyèm degre a. N ap elimine dezyèm degre, sizyèm degre. Sizyèm degre ki se fa, dezyèm degre ki se si. Ok, n ap elimine yo nan gam de la minè. Epi de la, m panse ke n ap genyen pentatonik de la, n ap di la, do, re, mi, sol, epi n tèmine an la. Ok. Ok, sa m pral fè la, e sa m pral fè. E pou m fè gam pentatonik la se la m pral fè la, do, re, mi, sol. Epi m pral tonbe dirèkteman an fa. Apre sa, m pral tonbe nan do. Epi la, m pral bezwen sizyèm degre de la, ki se fa. M ap bezwen twazyèm degre de la k ap do. M ap bezwen senkyèm degre de la k ap sol. Ok, paske m nan la minè. Ok, sa m ap fè la. Lè m fin fè patèn sa, ok, m ap akonpanye l avèk twa lòt akò ki se fa, do, sol. Ok. M ap fè. Vwala. Ok, sa se yon bèl patèn. La, avèk sa gen anpil bagay nou ka fè. Nou ka itilize flè, nou ka itilize anpil lòt bèl bagay nan patèn sa. Ok. E moun ki konn gade videyo m yo ki jwe 5 pozisyon diferan nan manch gita, ok, lè n pale de, si n ap di, ok, si n ap di n ap fè gam de la minè, ok, si n ap di n ap fè pentatonik la nan toule 5 fòm diferan, ok, sistèm Kedja, la n gen fòm de la, fòm de la, fòm de sòl, fòm de mi, ok, fòm de re, fòm de do. Ok, si n di n ap fè gam pentatonik nan toule 5 fòm sa yo, n ap ka mache nan tout manch gita, ok. Si gen moun ki ta renmen aprann jwe gita avè m byen, enpwovize, jwe konpa, tout nenpòt sa w ta bezwen, kontakte m, kontakte m tou. E m gen yon fason ke m fè, e nou gen yon lekòl an liy pou moun Ayiti yo espesyalman, ok. Nou gen yon gwoup WhatsApp ke m fè pou moun Ayiti yo, imedyatman ou nan gwoup la, w ap ka konnen tout mouvman ke nou pral fè pou moun Ayiti yo kapab aprann avè nou, ok. E gen moun Ayiti ki deja pa pran kou avè nou. Avan yo pa t ka, men kounye nan moman la, anpil moun Ayiti ki t ap pran kou avè nou, ok. Pou n avanse nan pattern nan, m pral mete yon track, m pral mete yon backing track epi l ap sone, m ap montre nou kòman nou kapab fè. Ok. Ban m pase avèk pati ki pi bazik la, se la, do, la, do, re, mi, sòl, vè la dwèt 1, do dwèt 4, sizyèm kòd, senkyèm kaze, uityèm kaze, senkyèm kòd dwèt 1, senkyèm kaze, senkyèm kòd, ok. E m vin pran mi dwèt 3, senkyèm kòd, setyèm kaze, m vin pran sòl, katriyèm kòd, senkyèm kaze, dwèt 1, se. Ok. Lè m vin an sòl, m pral tonbe an fa. Kenbe fa. Aprè sa, m pral vin fè do. La, kisa m fè la? M fè do. Lè m vin an do, m fè yon slide. M fè do, re, mi, sòl, do, si, sòl. E m tounen nan menm pattern nan ankò. A. A. Yo bèl egzèsis. A. Ok. Kòman, kisa m fè la? Lè m rive do, dwèt 1, do, dwèt 1, m al fè slide la, m mete dwèt 3 nan senkyèm kòd, senkyèm kaze, m glise l, m al nan setyèm kaze ki se mi. M vin fè sòl avèk dwèt 1, katriyèm kòd, m vin fè do, dwèt 2, twazyèm kòd, senkyèm kaze. M fè yon pull off. Ok, m fè dwèt 2 a frape nòt sa, epi lè m fin fè l, menm dwèt sa, si w ap gade men dwat la, m fè men dwat la, men dwat la, li fè l, apre sa m vin rete sòl, dwèt 2, e m tounen menm pattern nan ankò. A, A, se. Ok, la, m pral mete yon track, ou kapab wè kòman l ap sone avè l, ou menm ki ka gen yon track. Ale. Tande byen. Ok. Ya, ok la. Si w pa vle fè sèlman sa pou w pa santi w ap sone monotòn, ou ka ajoute lòt ti riff, ok, diferan kote nan manch gita a, ok. Ya. M ka fè. Ok, m ka fè. M ka fè, ok, ann ajoute sa ki se. La m gen do, re, m pral fè re mi, m pral soti nan re m al. Re mi re do. E m ap tounen, ok, m fè. Ok, nou wè, la, ok, m pral eseye gade. Nou pral fè re mi re do. A. Nou wè, egzakteman. M ajoute yon ti twa nòt sèlman. Re, mi, re, do. Mwen menm fè re dwèt twa, twazyèm kòd setyèm kaze pou m al nan nevyèm kaze. Re, mi, re, do. Yon slide asandan, desandan. Epi m tounen fè menm pattern nan. Ok. La mwen menm, si m ap jwe, m ka fè anpil lòt bagay. Yon ti egzanp, ok. Nou pral wè sa. Ok. M ka fè anpil lòt bagay. Ale. nan.